Bonjou, bonswa, tout fanatik Chèchou Familia yo, kòman nou ye? Ok, maten an la, mwen vini avèk yon resèt pou nou, kote ke m ap montre nou kòman mwen prepare manje pou bebe mwen genyen an. Ok, mes amours, e mwen t ap pale de sa, e jodi a la m pral fè yon ti bouyon pou li maten an. E mwen jis vle filme l pou nou. Ok, kounye a la, jan n ap gade an la, sa a se yon ti moso vyann tou piti, m tchake l e piti piti tankou pou l ka byen kuit, ok. Sa a rele bwokoli, m pran yon ti kal paske m pa renmen fè manje kòmsi pou li pou m ba l manje dòmi. Mwen gen yon grenn pòmdetè, mwen gen yon ti moso kawòt. Se sa k fè nou kapab wè li konsa. Se paske jan m di nou an, mwen pa renmen fè manje pou li, pou m kite l dòmi. Sa, se tankou yon joumou. Mwen mèt di yon joumou li ye. Se yon joumou, men joumou etranje. Ok. Men ni. Li rele abóbora e an pòtigè. Kounye a la, kisa m pral fè? M pral kale yo. Apre sa, pou m ka montre nou jan m prepare l. Vyann sa, mwen pa pral nan kòmsi tranpe l tankou jan nou fè vyann pou granmoun. Ok, m ap jis pase yon ti sitwon, apre sa m rense l, m pa pral kòmsi nan mete epis, paske se manje bebe li ye. Dakò, mes amours? Mwen pral netwaye yo. Sa, mwen pa pran tout, se yon ti moso m ap pran ladan l. M ap pran ti moso tèt la, ok? Paske m di nou m pa kòmsi ba l manje dòmi. Mwen toujou ba li manje, yon sèl jou m fè l pou li, chak jou. Ou konprann? Tankou sa la m ap fè l. Si e très, m pa pral kòmsi ba l manje dòmi. Ok? Mwen fè l pou li bonè, kòmsi l gen dwa manje l pandan tout jounen an. Dakò, mes chéries? Jan n ap gade la, mwen montre nou li byen, ok? Men ni. Lè m ap prepare l, m pa pral mete epis jan m di nou an, m ap jis pran yon, vyann nan pa anpil non, mes amours. Li pa anpil, ok? Se plizyè ti moso m fè l fè k fè l parèt konsa. Kounye a la, lè m pral prepare li, m ap mete yon ti zonyon fri nan ti lwil la. Mwen pa ba li nenpòt lwil, m ap montre nou tout sa m pral prepare l yo. Ok, jan nou kapab wè la, se a lwil sa mwen fè manje pou li. Mwen jis mete yon ti bouchon tou piti, ok. Kounye a la, m pral kòmanse nan preparasyon, m pral kale bagay yo, m ap retounen. Bon, ok, mes amours, jan nou kapab konstate la, mwen fin rache yo, m lave yo. Sa se pòmdetè a, vyann nan, nou wè tout bagay yo, kawòt yo. Sa se yon ti moso zonyon ke mwen koupe, m lave, pou m kapab rache l, mete l fri avèk lwil la, jan m di nou an. Ok, kounye a la, m pral kòmanse, m pral mete chodyè a, m mete yon ti bouchon nan lwil la, ok. M ap jis mete yon ti bouchon tou piti, epi m mete ti vyann nan ansanm avèk ti zonyon frikase. M ap mete tout bagay yo frikase, se konsa m toujou fè l. Ok, mes amours, jan n ap gade la, sa se vyann nan k ap frikase ansanm avèk zonyon an. Ok, kounye a la m ap tou mete lòt bagay yo tou. Apre sa, pou m ale, pou m al met dlo ladann pou l bouyi. Lè l fin bouyi, byen bouyi, tout bagay yo byen kuit, m ap blende l apre pou m montre nou kòman li sòti. Dakò, mes chéries? Ok, mes amours, men kòman tout bagay yo ye nan chodyè a, ok. Kounye a la, m pral mete dlo, m te vle montre nou pati sa tou. M pral mete dlo pou m kapab mete yo bouyi pou yo byen kuit. Apre sa, pou m kapab blende yo. Apre sa, m ap montre nou rezilta, kòman li sòti. M ap vini avèk plizyè manje ke m fè pou li, ke m prepare pou li. Manje sa w kapab bay yon timoun ni de 6 mwa ansanm avèk 8 mwa, 7 mwa, ou kapab ba li manje sa de 6 mwa, ok, jiska 8 mwa. Mes amours, m ap vini ak plizyè lòt manje ke m prepare pou li. Mwen p ap mete sèl paske doktè a di konsa se sou 1 an ou kapab bay timoun nan sèl, se sa k fè m p ap mete sèl nan manje li. Dakò mes amours? Gen moun ki mete, konsa ou kapab mete yon ti pri jis pou sèl la pa twò parèt. pou batize li ansanm avèk sèl la. Dakò mes chéris? Bon ok mes amours, men rezilta a, li bay yon ti bòl plen. Menm sa la, li gen dwa pa menm fin manje. Li gen dwa pa fin manje paske se timoun li rete li pa vle manje. Men kòman l sòti mes amours, m ap vini ansanm avèk pire pwa pou nou. Mwen te blende l poutèt vyann nan, sitou ki te ladann nan. Men pafwa m konn kraze manje ba li tou, paske nan moman sa yo, doktè di jansiv li bon pou kraze manje tou. Ok mes amours, se sa ke m te pote pou nou, m ap pote plis manje bebe pou nou. Rete branche, m ap di nou pataje videyo a, like, kite yon kòmantè, epi pa bliye si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa pou nou. Dakò mes amours, se Chercho Familia. Se sa ke m te pote pou nou. M espere nou enjoy. Bye bye.